M ap salye nou avèk videyo sa, mwen pote yon enfòmasyon ki nesesè, pero ki yon ti jan tris tou. Espesyalman pou timoun ki poko gen 18 an ki antre isit Chili nan fwontyè ki pa abilite yo, sa yo rele anba fil la. Timoun sa, li gen yon wout, li gen yon mwayen pou l kapab regilarize. Enfòmasyon nou genyen, ke pou timoun sa kapab regilarize, li dwe fè sa yo rele autodenuncia nan PDI. Kòm se yon timoun, li pa ka fè autodenuncia, pero youn nan paran l yo dwe fè autodenuncia, lè y al fè, lè lè a soti, y al denonse tèt yo nan PDI, se lè sa yo pral bay non timoun nan. Kisa l ap bezwen pou l kapab regilarize? Papye sa a, autodenuncia, signifika si PDI pran 3 mwa, 6 mwa pou l bay papye a, tout tan l pa jwenn papye a, li poko ka al mande viza. Lè l jwenn papye sa a, l ap fè yon lèt, li eksplike poukisa timoun nan antre isi, ki, lè m di w poukisa, rezon ki fè timoun nan antre isit, ki kote l te pase l antre isit Chili. L ap fè lèt sa, epi l ap bezwen ak de nesans timoun nan ki legalize, l ap bezwen kopi paspò l, epi l ap bezwen yon declaración jurada de expensa de youn nan paran yo ki pran responsabilite pou okipe timoun nan. Se papye sa yo l ap mete anndan yon anvlòp, sou do anvlòp la l ap mete direksyon kay li, koreo l, epi l ap mete Chacabuco 1216 Previa. Se la yo resevwa dokiman pou timoun silteplè ki pase nan fwontyè ki pa abilite yo. Sèlman pou timoun. Si l pa fè l konsa, li p ap ka jwenn viza. Pero tou, li ka ale nan kèk minisipalidad ki gen sello migrante ki kapab ede l nan pwosesis sa. Nan menm videyo sa la, nou pral gade, m pral moutre nou lis minisipalidad ki gen sello migrante, nou ka ale epi y ap fè sa m sot di a la pou nou. Sa a, se lis minisipalidad ki gen sello migrante kote nou kapab ale paran timoun yo pou yo kapab fè tramite a pou nou san pyès pwoblèm. Nou gen nan rejyon metwopolitana a, nou gen Conchalí, nou gen Cerro Navia, nou gen Estación Central, nou gen Huechuraba, nou gen Independencia, La Florida, La Granja, La Pintana, Lampa, La Reina, Lo Prado, Macul, Maipú, Ñuñoa, Pedro Aguirre Cerda, Peñarroya, Providencia, Pudahuel, Quilicura, Quinta Normal, Recoleta, Renca, San Bernardo, San Joaquín, San Miguel, San Ramón y Santiago. Sa se lis minisipalidad ki gen sello migrante ki kapab fè tramite a pou nou, si n al jwenn yo, y ap fè lèt la pou nou, pou nou kapab mande viza pou timoun nou san pyès pwoblèm. Mwen remèsye nou, mande pou nou pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.